Byenvini nan 40 jou konsekrasyon avèk Pastè Max Désir, kote nou pral li Labib pandan 40 jou, de lendi jiska samdi, kòmanse 15 fevriye rive dimanch Pak 31 mas. Si w chwazi pou ale nan vwayaj sa avèk nou, w ap gen pou chwazi pou evite omwen yon bagay ki satisfè kò w pou konsantre sou nouri lespri w. Ann li Bib la. Jou 34, Jan chapit 11, vèsè 17 a 27. Lè Jezi rive, li jwenn Laza te gentan antere depi 4 jou. Betani te yon ti bouk tou pre lavil Jerizalèm, 3 kilomèt konsa, pa plis. Anpil Jwif te vin lakay Mat avèk Mari pou konsole yo ak lanmò frè yo a. Lè Mat vin konnen Jezi t ap vini, li pati, li al rankontre li. Men Mari te rete chita nan kay la. Mat di Jezi konsa, Mèt, si w te la, frè m nan pa ta mouri non. Men mwen konnen sa, menm koulye a, Bondye va ba ou nenpòt ki sa w mande li. Jezi di li, Frè w la va leve vivan ankò. Mat reponn li, Wi, mwen konn sa, li gen pou l leve vivan ankò nan dènye jou a, lè tout moun mouri yo va leve. Jezi di li, Se mwen menm ki leve moun mouri yo. Se mwen menm ki bay lavi. Moun ki mete konfyans yo nan mwen, yo gen pou yo viv menm si yo rive mouri. Moun k ap viv epi ki mete konfyans yo nan mwen, yo p ap janm mouri. Èske w kwè sa? Mat reponn li, Wi, Senyè, mwen kwè ou se Kris la, Pitit Bondye, ou se moun ki te gen pou vini sou latè a. Mèsi paske w pran tan pou anrichi fondasyon biblik ou. Nan Pwovèb 4 vèsè 7, chache gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou vin gen konprann. Jiska pwochèn fwa, mwen se Pastè Max Désir.